Se pa tout rèv ou fè pou tou mete l dans la spiritualité, tande. Gen de rèv, akoz ou tou, tout bagay ou spiritualité, spiritualize bagay yo, sa vin fè kounye a gen moun k ap soufri nan mitan nou, nou pa janm pote konkou. Ou reve ou wè entèl kòtouni, ou gentan wè sèlman di e paske l nan peche, paske l dezabiye. Men kòtouni an, Bondye konn moutre w se rad entèl pa gen fizikman. Ti grenn rad ki sou li a e li k antre soti pou al ba l rad. Se pa tout tan w wè yon moun pye atè pou di se pye atè a vle di paske l pa gen zèl. Pafwa Bondye konn moutre w entèl vre pa gen bon soulye, e pa zèl li pa gen, li pa gen soulye, ou menm ki wè l la al ba l soulye. Se pa mache al fè moun mwen vre mwen entèl kòtouni, entèl pa gen okenn gras Bondye ankò, entèl pa gen pye, pa gen bagay pye, li pa gen zèl. Non, Bondye konn moutre w entèl grangou, pa vin di se la grangou espirityèl, men ke la prezans Bondye. Non, Bondye moutre w entèl tou pa gen manje pou al ba l manje. Nou tèlman espirityalize tout bagay yo, gen moun k ap mouri, k ap soufri grangou nan mitan nou. Epi nou pa prete atansyon a sa. Tout bagay Bondye a rekonpanse w, men ou menm w ap rekonpanse tèt ou. Gen de bagay Bondye moutre w pou yon moun, se pa espirityalize li. Li chanèl menm. Li chanèl menm, li chanèl menm, menm, menm. Paske pa vin di sa, paske w wè mis entèl ap dòmi sou yon vye bagay pouri, pou di Bondye moutre w entèl ap dòmi sou fatra, sou peche. Non, al lakay li pou wè, pale avè l pou wè. Pafwa se yon vye matla plen plim pinèz, pa ka chanje l, Bondye moutre w li. Pou al chanje l. Pa espirityalize tout bagay, tande. Pa fè l, pa fè l, pa fè levanjil la sa.